va? Bonjou, bonswa, mes frères et sœurs. Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus. E nan kèlkeswa andwa ou sitiye w la, nan kèlkeswa kote w ap viv, mwen salye w. Petèt, kote m ye li kapab lajounen, bò kote w li kapab dans la soirée. Petèt li kapab nan maten pou ou, petèt ou ka nan dòmi. Men mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus e nou di w bonjou ou bonswa ak tout moun ki wè vizaj sa a pou yon premye fwa. E m kwè ke w ap kontan wè m. E mwen menm tou, m kontan wè w. E non pa mwen, se Pastè Louis Joël, nou se yon Gonayivyen. Nou marye, nou genyen 3 pitit fi. Nou genyen yon adoptiv, nou gen ki vin ba w 4 pitit fi nou genyen pou n kapab jere pou Bondye. Alò nou estabilize nou aktyèlman nan Repiblik Dominikèn. N ap travay pou Bondye dans le ministère, yon ministè k ap fè konnen verite Bondye a tout bon, ki se Église de Dieu la Sainteté, Libération pour les âmes. Kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa kote w ap viv, mwen renmen w nan Jezi. Amèn. E konsa, m p ap etranj pou ou, ou p ap etranj pou mwen, piske w se moun Bondye, mwen se moun Bondye, e Bondye mete nou ansanm pou nou kapab avanse vè lavan. Men, mwen genyen yon ti deba ke nou vle fè ansanm. Nou vle wè kèlke mo ansanm ki pral baze sou tounen vin jwenn Bondye. Ou di mwens, nou kapab di larepantans. Alò, tou senpleman, m ap di w ke pou w kapab toujou jwenn tout odyo, tout videyo ke mwen pral voye pou ou, ou sèlman w ap kapab abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, epi w ap touche avèk klòch de notifikasyon, tout sa m ke m pral voye, w ap ka jwenn yo. Y ap ede nanm ou avanse, lespri w kapab avanse, e konsa l kapab fè kò a plezi. Alò, mwen salye nou yon lòt fwa ankò. Nou sèlman rete anba gras Bondye. Pa bliye, Jezi se Sovè nou, ki te vin bay lavi l pou limanite. Mwen resevwa l, ou resevwa l. Ebyen, pou nou kapab travay pou Bondye. Il sifi ke nou mete konfyans nou nan li e pou n kapab gen lavi ki p ap janm fini. Alò nou di nou pral fè yon ti pale sou sa ki rele kisa ki tounen vin jwenn Bondye. Ebyen nou di kisa ki tounen vin jwenn Bondye? Nou. jwenn nan Bib la, nou wè ke apèl tounen vin jwenn Bondye a manifeste tèt li nan etap repetitif ak pwogresif. Alò, si nou ta antre nan Nouvo Testaman an, lè nou antre nan Nouvo Testaman, nou jwenn Jan Batis, ki se te òm ki te vin prepare chemen pou Senyè a, li t ap pale de tounen vin jwenn Bondye sa a. Amèn wi. Li menm, Jan Batis, nan bò pa li, selon Matye chapitre 3 de vèsè 2, li t ap di, Tounen vin jwenn Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la ap pwoche. Sa se apèl Jan Batis t ap fè avèk moun ke li t ap anonse bòn nouvèl de Jezi Kris la, pou yo kapab tounen vin jwenn Bondye, afenke pou yo kapab resevwa, pou yo kapab antre nan wayòm k ap pwoche a. Ebyen, nou jwenn, tounen vin jwenn Bondye vle di chanje lide ou, regrèt. Alelouya! Tande wi, tounen vin jwenn Bondye vle di chanje lide ou, regrèt. Fè konpansasyon volontèman ak yon degoutans pou peche ki sot pase a e pou peche prezan an. Tande, nou vle di ou, nou di ou ke tounen vin jwenn Bondye vle di se chanje. Alò, lè nou pale de chanjman, se pa chanje vètman sou po ou, se pa chanje mezon, se pa chanje lajan, se pa chanje madanm, se pa chanje vwati, se pa chanje peyi, se pa chanje lokalite, men n ap di tip de tounen sa n ap vin, n ap di w la, nan maten an, aprè midi an, nan midi a, nan lè w ap tande l la, nou di w ebyen tounen vin jwenn Bondye sa a, li se chanje lide ou, lide ou te genyen pou fè mal la, chanje l pou fè byen, lide ou te genyen pou touye moun nan, chanje l pou fè lebyen. Amèn. Ebyen nou di se sa nou rele tounen vin jwenn Bondye. Ebyen se regrèt de peche ke ou te konn fè yo. Konprann? Lòske kounye a ou regrèt de peche ou te konn fè yo, la ou nan tounen vin jwenn Bondye. Wè? Nou di se degoute. Degoute. Ou konprann lè yon moun gen degoutans nan li? Lè yon moun gen degoutans, li degoute yon bagay ki fèt. Ebyen, men sa l ap degoute a, l ap degoute peche a, lòske peche a vrèman te fè l tonbe nan tout vrèman kote l pa t dwe tonbe, alò kounye a l vin degoute. Alò, lòske l vin gen degoutans kounye a avèk peche a, sa vle demoutre w l ap chanje. Sa se chanje mantalite. Alò, de peche k te fèt la, epi de peche aktyèl, peche k devan w lan, se pou vrèman chanje de li. Ebyen, se chanjman sa a ke nou vin pou n kapab pale w. Alò, pa bliye nou di w premyeman, Jan Batris, ebyen, li menm ki te vrèman vini pou kapab prepare chemen pou vrèman nonm ke Bondye ap voye a, ki se Jezi Kris, ebyen, kounye a, l ap anonse bòn nouvèl la, li di tounen vin jwenn Bondye, paske peyi wa ki nan syèl la, vrèman, kisa l ap fè? L ap pwoche. Wa ki nan syèl la ap pwoche, ebyen sa se yon chwa volontè ke ou menm ou bezwen fè, ebyen li, konprann, ou pa dwe e pou w tounen vin jwenn Bondye, ebyen se lòske moun wè ke ou mete vès sou ou, se lòske moun ap gade aparans ou, konprann, ou se bo gason, ou se bèl fi, alò se pa se sa, se pa de chanje koulè, se pa de chanje nati, se pa de chanje e nasyonalite, men nou vle pale w aprè midi an, ebyen pou w kapab chanje mantalite w, pou w kapab chanje lide w, pou w kapab regrè tout peche w yo. Alò pa bliye, nou di se pa chanje, se pa chanje vètman, se pa chanje sou po, men se chanje nan lespri, se chanje nan nati, se regrèt peche ou te fè a. Alò pa bliye, lòske Jan Batis li menm l ap preche tounen vin jwenn Bondye, ebyen nou jwenn ke vrèman pandan l te nan larivyè Jouden an, alò genyen anpil moun ki t ap vini jwenn li, alò ki t ap fè wè ke yo te tounen vin jwenn Bondye, se vre, ebyen men pa bliye ke pami yo se pa yo tout ki te vrèman chanje de kè, men gen anpil ki t ap vini pou vini. Gen anpil ki t ap vini pou vini, men poutan, yo pa t gen lanmou pou verite a vre. Ebyen, nan lanmou pou moun ki te renmen nou an premyeman, Se la ou pral chanje pou moun sa a, lanmou ke l te genyen ki te manifeste pou ou a. Konprann? Ebyen, lè w ap rele viv tounen vin jwenn Bondye sa a, se jis pou obeyi avèk prensip, avèk lalwa de Dye. Alò nou di, chanjman vètman pa ka chanje lavi w, chanjman yon pozisyon pa ka chanje lavi w. Konprann? Chanje yon peyi pa ka chanje lavi w. Men nou di w, lavi w pral chanje, se lòske ou vle retounen vin jwenn vin jwenn Bondye. Epi poutan, te gen yon pakèt Farizyen ki t ap pwoche, ki t ap vini pou fè wè ke yo tounen vin jwenn Bondye. Men pa bliye, Men lè, lè, konprann? Men lè li wè anpil Farizyen ak Sadiseyen ki t ap vin jwenn li, youn apre lòt, poukisa? Pou yo te kapab batize, pou yo te kapab batize nan dlo, jan Jan Batis t ap fè l la. Men, twouve, Jan Batis li menm, li te gentan gen yon chanjman nan li. Alò kisa li repete? Li di nou menm! Li repete yon mo, ayayay! Li repete yon mo avèk Farizyen yo, avèk Sadiseyen yo, li di, Bann vèmin! Ou vèmin twòp! Malgre w lakay Bondye, ou vèmin twòp! Konprann? M pa ka detekte w avèk pwòp kò pa m, avèk zye vizyèl mwen konsa. Men espirityèlman, m ka detekte w pou m di w se yon vèmin. Ou dwe ou dwe chanje. Ebyen, Jan Batis, li menm, li detekte yo, li di, Bann vèmin! Ki moun ki te moutre nou pou nou, wi, pou di nou, pou fè nou wè? Èske nou ka chape anba kòlè Bondye k ap vini an? Non! Selon Matye chapitre 3 vèsè 7, l ap poze yo kesyon, kiyès ki fè yo konnen? Ebyen sa, sa vle demontre w tounen vin jwenn Bondye pa sou fòm. Tounen vin jwenn Bondye pa kanpe sou fòm. Tounen vin jwenn Bondye kanpe sou nan de kè, li vin de kè, se mantalite, lespri w, de sa w ap panse, de sa w ap fè frè w la, de sa w ap fè sè w la. Ou dwe chanje, ou dwe vrèman kite move chemen w te ye a, ou dwe kite move pant ou te ye a, aksyon w t ap poze a, frè w la w t ap fè kriye a, ou dwe chanje, ou dwe tounen vin jwenn Bondye yon lòt fwa ankò. Ou dwe tounen vin jwenn Bondye, paske wayòm syèl la se pou moun ki aksèpte pou tounen, pou chanje. Alò, mè byeneme, n ap pale w de tounen vin jwenn Bondye. Alò nou wè, Jan Batis li menm, selon Matye chapitre 3, jis o vèsè 10 la, ou wè l ap pale ansanm avèk yo, li di w rach la deja, amèn, li di w rach la deja nan mete nan rasin bwa yo, nenpòt pye bwa ki pa donnen, ebyen yo pral koupe l voye l nan dife. Ebyen si yo pral koupe l voye nan dife, e ou menm ki lakay Bondye, ki pa janm gen yon chanjman, ou gen ennan, dezan, twazan, ou chita, w ap adore, w ap lapriyè, pa janm gen yon chanjman, ou pa ko janm tounen vin jwenn Bondye. Ebyen pou w tounen vin jwenn Bondye, il fo ke ou chanje vrèman de mantalite, ou kite tout aksyon malonèt yo. Ou chanje de kè. Ha? Kè ou genyen pou touye moun nan, ou chanje, ou pa sa ankò. Paske apot Pòl li menm, li pral gen, li pral repete yon pawòl. Li pral di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Èske w se yon nouvèl? Ebyen, si mwen chanje, mwen dwe yon nouvo. Ou dwe yon nouvo. Ou dwe yon lòt moun. Ou dwe gen yon lòt karaktè. Paske ou se moun Bondye. Alò, m ap pale w de tounen vin jwenn Bondye. Ebyen, si rach la deja nan pye bwa yo, sa vle demoutre w ou menm ki pa donnen. Alò, si m tounen vin jwenn Bondye, mwen dwe donnen. Amèn. Pa bliye, tout moun ki pa donnen, gen yon travay y ap fè avèk ou. Alò sonje, nan Lik chapitre 13 de vèsè 6 a 9, gen yon pawòl ki repete la. Konprann? Gen yon parabòl. Gen yon nonm ki te gen yon pye fig frans, li te plante nan yon jaden. Nan yon jaden rezen li te ye. Men, sa k te pase? Yo toujou vin chèche fwi ladan l. Yo pa janm jwenn anyen. Yo gen ke nenpòt twazan y ap vini al chèche fwi nan pye a, yo pa janm jwenn. Men ki sa ki pase? Sa ki pase kounye a, jis, ebyen li menm travayè a li pa janm jwenn dan, sa k pou ta ede l, ebyen li pa janm jwenn, ebyen kounye a li rele mèt jaden an, li di, mèt, mwen gen ke nenpòt twazan, m ap chèche fwi nan pye fig frans sa a, mwen pa janm jwenn, sèlman li menm li la pou l okipe espas la, lòske vrèman tè a te ka bay yon bon fwi se vre, men pye fig frans la si tèlman elaji kò li, kounye a la, jis li pa ka bay donn, ebyen kounye a tout lòt ki ta vini anba l yo pou yo grandi, li kokobe yo, ebyen n ap koupe li, epi konsa lòt yo k ap grandi anba l la y a jwenn espas pou yo donnen. Non, mèt la di non, pa koupe l. Nou gen yon bagay nou bezwen fè. Li di, n ap fouye tout oza, tout otou de li. Epi n ap vrèman mete, n ap met fimye. Epi kounye a la, ebyen lòske nou fin met fimye, petèt nan lavni oubyen li p ap. Li pral donnen. Konprann? Li pral donnen. Otreman, si l pa ta donnen, epi n a koupe l. Wi, si l pa donnen, n ap koupe l. Alò, se sa k fè w wè ke ou menm, pandan w la a, pa okipe espas. Si w pa tounen vin jwenn Bondye vre, ebyen lòt yo ki retounen vin jwenn Bondye ak tout kè yo a, kite yo sèvi Bondye, pa anpeche yo. Anpil moun konn vin jwenn Bondye, men ou menm ki se swadizan kretyen, ou bare yo sou wout yo, lè yo ta avanse, yo pa ka avanse, ebyen nou di ou, si w pa aksepte, y ap koupe w, y ap voye w jete. Se sa k fè ou bezwen tounen vin jwenn Bondye. Chanje mantalite w, chanje tout vye dezi w yo, chanje tout sa. Wa, glwa a Jezi. Alò pa bliye, si ou vle pou fè mèt ou plezi, se pou retounen. Moun ki vin bay lavi l pou ou a, se pou chanje pozisyon ou te ye a, paske l vin bay lavi l pou ou. Konprann? Repantans chanje nati a nan fwi ak nan avèk nan pwodui n ap bay yo. Repantans lan li dwe chanje nati nou, pou sa n ap pwodui yo, nou pa dwe pwodui yo ankò. Nou dwe donnen, chanjman an dwe fèt konplètman nan nou, nan mantalite nou, nan lespri nou, nan nanm nou, nan kè nou, chanjman an dwe fèt. Tout moun k ap swiv nou dwe wè nou chanje, moun nou te ye a, nou p ap moun sa ankò. Ou te konn touye, ou te konn vòlè, ou te konn fè adiltè, ou te konn bay manti, tout sa w te konn fè yo, ebyen lè w di w tounen vin jwenn Bondye, ou dwe chanje. Ou dwe chanje. Ebyen, se pa, mwen di w ankò, se pa vètman sou ou, se pa chanje kay, se pa chanje pozisyon nan peyi, vwayaje kote w vle, se pa sa k chanjman an. Ebyen, chanjman an, se lòske, ebyen, le fruit de l'esprit antre nan ou, ebyen, kounye a la, ou gen lespri Bondye k ap travay nan ou, ebyen, kounye a la, tout bagay ou te konn ap fè mal yo, yo chanje an byen, lè sa nou di ou tounen vin jwenn Bondye. Amèn. Mwen renmen w wi kretyen. Mwen renmen w frè m yo. Mwen renmen w sè m yo. Ou menm ki se bòkò, ou menm ki se manbo, ou menm ki se badiga, ou menm ki se evanjelis, ou menm ki se pastè, ou menm ki se apòt, ou menm ki se doktè, ou menm ki se manb de legliz ki poko gen anyen w ap fè, yon sèl bagay ou bezwen chanje. Tounen vin jwenn Bondye, car le royaume des cieux est proche. Car le royaume des proche, des cieux est proche. Ebyen, nenpòt moun ki pa pwodui fwi de lespri sa a, ou konn kisa y ap fè avèk ou? Y ap koupe w. Ki kote yo pral lage w? Yo pral lage w nan letan dife. Wi. Ebyen, lè yo fin lage w nan letan dife, sa vle di jete nan lanfè. Ayayay! Lè yo pale w de dife, sa vle di jete nan lanfè. Jete nan lanfè, kote yo pral gen kriye, pral manje dan. Wa a di domestik li yo, Mare pye, ayayay, mare pye l ak de men l yo, voye jete l deyò nan fènwa, kote li pral kriye, l ap manje dan, paske gen anpil moun ki rele, men se kèk ki chwazi. Li rele anpil moun se vre, li rele anpil moun pou yo chanje, yo di yo vini se vre, men se kèk ti grenn ki chanje lavi yo. Ebyen pa bliye, yo pral voye nou jete nan lanfè etènèl. Alò kote ki genyen dlo k ap koule nan zye w, ou pral kriye, w ap manje dan. Yo pral jete w nan letan dife. Fòk ou chanje. Si w pa chanje, gade, humm, sa k ap pase w? Sa k ap pase w? Enben, piske ou te konn lapriyè, ou te konn chante, ou te konn vole anlè, ou te konn pale an lang, ou tout sa w te konn ap fè yo, piske ou pa t chanje vrèman de kè, ou pa t chanje mantalite w, ou pa t chanje de lespri. Gade sa k ap pral pase w. Y ap mare de pye w yo, y ap mare de men w yo, epi yo pral lage w nan letan di, nan letan dife ki vle di lanfè etènèl, kote w ap pral kriye nwit o jou. Soufrans p ap fini pou ou. E se la ou prale. Ebyen, selon Matye chapitre 22 vèsè 13 a 14, se la yo pral jete w pou kapab jwenn avèk sa w t ap pwodui a, paske sa w fè a, se li w rekòlte. Ebyen, w rekòlte lanfè etènèl paske w te dakò fè mal. Mwen di w tounen, vin jwenn Bondye, ke lavi w va chanje. Yon lòt pwochèn fwa, n ap wè. Alò nou wè Jan Batis, kòman l t ap pale avèk moun yo. Yon lòt pwochen fwa, nou pral wè Jezi nan bò pa li, ki sa l te di. Jezi di yon bagay. Wi, Jan Batis, li repwoche moun yo, li di moun yo, men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè, men sa y ap fè yo si yo pa chanje, si yo pa tounen. Ebyen, ou pral wè ki sa Jezi Kris ap fè lè nou retounen. N a di w sa. Babay! Mwen renmen w nan non Bondye.